Ebyen, si jij la bezwen fè yon arestasyon, l ap solisite èd BSAP. Ebyen, BSAP ap akonpanye l. Li ka di BSAP akonpanye m, m pral fè antre dè lye. Depi pa gen flagrans, BSAP pa ka arete. Men depi gen flagrans, rapid nèg la endekse w, li rantre nan sa l pa dwe rantre paske on nèg ki di BSAP vòlè yo ye, l ap arete w sur le champ. Depi l fin arete w, li menote w, li pa gen avè w ankò. Kounye a la, l ap pral ba w li bay jij natirèl la. Si pa gen jij la, l ap rele kazèk la. Sa vle di kazèk la ap ba w yon ti blam. Paske pa bliye ke nou se Ayisyen. Poukisa ou pa renmen chèf la? Alò, li vini pou l ede w. Li vini pou l pèmèt ke li konseye w. Mwen menm sou, depi manda m, depi avan menm mwen te nan BSAP, m se yon nèg ki trè modere. Pafwa m pale a moun yo, pafwa m fè yo konprann. Mwen vin BSAP, mwen vin responsab. E menm si bagay la te gwo, m ap montre w li pou w wè l nan yon sans ki pwòp avè m. Paske fò m di w byen ke se sèl peyi moun pa respekte chèf, men yo o sèvis Bondye. Paske Bib la di tout otorite vyen de Dye, kit se otorite sivil, otorite relijye, otorite militè, yo vyen de Dye. Poukisa Bondye di ke mwen mete yo? Se pou yo kapab wè kòlè Bondye. Ah! Lè nèg la fè sa l pa t dwe fè la a, ou ta, Bondye ta dwe pini w rapid, enben se yon polisye ki arete w. Lè nèg la se lannwit pou l fè ti bagay li petèt li vle fè a, ap gon polisye k ap veye w, ajan BSAP pa ka gen tan w flagrant lan, li tou pran w. Se la kòlè Bondye ap aji. Ou pa bezwen gen pwoblèm avèk ajan BSAP la, paske li o sèvis ou, l ap ede w. Okontrè, l ap di w monchè, pa fè sa. Paske gen kèk kote m te rive, gen plizyè moun ki te gen yon ti tandans, epi ki panse ke BSAP la, yo pa chèf, men se chèf yo ye. Yo legalman gen plizyè ministè ki kontribiye pou yo la. E gen yon dekrè, gen yon arete ki le fameux Jovenel, regrete memwa, ke li pran pou yo kapab la, e sesi yo nan tout peyi a e yo legal. Menm si w wè ke leta poko egzakteman fin regilarize yo menm pou yo ap touche, men kanmenm yo se chèf, yo se yo legal. Mentenan, mwen vin kontinye travay avèk tout otorite nan depatman an. Mwen travay avèk komisè di gouvèneman, mwen travay avèk tout jij. Lè m arete yon nèg nan atribisyon BSAP la, atribisyon pa m nan, m pa gen prizon, ebyen fòk mwen dekonsè avèk jij la, avèk lapolis pou m di l, m redi konpoze vèbal, m di kenbe misye la pou mwen. Aktyèlman la m gon nèg yo kenbe Wanament la. Komisè a rele mwen nan komisarya lè m rive. Aksyon misye poze yo, asireman se yon ajan BSAP, men mwen pa konnen l. Mwen di kenbe misye la pou mwen, m ap ankete sou li. Misye la nan 8 jou, m di Ronald kenbe l pou mwen, paske fò m ankete sou li, paske li gen badj, paske yon sèl kote ki bay badj, se ANAP, Pòtoprens. Mwen menm m ka ban moun yon pyès depatmantal ke pou m di se direktè depatmantal la ki bay pyès sa e tout otorite nan depatman an konnen l e li valide. Mentenan, m fè fon ti kenbe l pou mwen. Lendi se veye, lè m vin fè ankèt pa m, swa misye ale Fòlibète oubyen li libere. Fò m di nou ke m s on moun ki la, ki pale avèk ajan m yo souvan. E ojoulejou, gen de fwa m pa dòmi pou m ap fè sa k rele edikasyon sivik. BSAP antre nan edikasyon sivik popilasyon an, yn fwa yo pa konnen paske gen anpil enstitisyon anndan peyi a, popilasyon an pa konnen wòl yo, atribisyon yo. BSAP la non sèlman ke li antre nan kesyon mizik sonò, ebyen. Bsap la antre nan boulanje tou. On nèg ki pran, k ap achte ap fritye ke yo koupe, y ap vin vann ou, w achte l. N ap vin poze sele sou li, bsap pral poze sele sou li, yo pran jij de pè, yo poze sele paske ou pa gen dwa achte ap fritye yo koupe. Sof si ke Leta wè ke gen nesesite pou pye ab sa a retire. Sou Jean Claude Duvalier, m gen yon kòd riral ki la, se avè l m fè l pledwari, se avè l m fè tout lwa. Kòd riral mwen, m pa gen fwontyè avè l. Avè l m pa gen fwontyè pou Bsap, paske m ap manyen tout moun ki pa respekte lalwa. Si w pran ajan Bsap mwen yo, li rantre nan boulanje a, li di w kote w jwenn pye mango sa yo, bwa mango sa yo, lam sa yo, labapen sa yo, tout ab fritye yo, kote w jwenn yo? Yon moun ki vin vann ou yo, ou pa dwe achte l. Ebyen, kounye a la, si nou ka ba w chans la, nou ba w li, men ou p ap jwenn bwa yo. E ke nou ba w li pou pa janm achte ab fritye pou w mete nan boulanje, Bsap entèdi ladan l. Si w anklave lari a, boulanje w se devan l ye la, epi men lari a. Se lè w pran tout bwa boulanje w mete. Menm si pa gen ab fritye, Bsap ap vin di w fè yon ti leve, paske w anklave lari a. Majistra a di ke li travay sinèji avèk Bsap pou ke moun pa jete fatra nan lari. Bsap nan jou k pral vin la, yo pral ede w kòmanse fè pwòpte, yo pral ba w le ton. Bsap rantre nan kesyon plante pye bwa. Gen zòn ki pa gen ab fritye oubyen ki pa gen kouvèti vejetal, ebyen Bsap pral travay avèk des agronòm pou prepare e kòman yo rele sa? Egzakteman, plantil yo pou pèmèt ke yo plante pye bwa nan se de zòn ki byen rezève pou sa. M ap vin la m wè moun ap koupe banbou. Banbou pa koupe paske l gon gwo wòl li jwe ni pou mòn yo. Bsap rantre yon nèg k ap koupe mòn nan pou l pran ranblè. A bon? Admettons ke yo pa te pase legalman. Depi Bsap rive wè w mete gwo traktè w ap koupe mòn nan. L ap di w fè yon ti kanpe. Kite m rele enstitisyon ke m dwe rele a pou m di ke èske w gen otorizasyon. Men mòn nan tou. Li gen yon wòl kapital ke li jwe nan lanati. Bon, e lè gen gwo ewozyon, gwo tanpèt. Ayiti pa gen anpil bwa. Lè gwo siklòn ap vini, se nan mòn nan li frape, li diminye kous li wi. Yo pa ka kite moun ap koupe mòn nan fè ranblè non. Fò Leta defini sa yo byen. Bsap antre ladann, se pou pa di ke si w ap pral koupe mòn nan la pou pran ranblè, gen fason, ou gen plizyè kote pou pase. Plizyè kote pou pase. Nan agrikilti, TPTC.